ka avèk yon nèg ki p ap itil ou anyen. Ou pa ka yon nèg ki p ap itil ou anyen. Èske ou konprann sa m vle di w la menn? Ou pa ka avèk Don, pou sa, talè kat de kredi m vle tonbe. Pou sa w oblije ansanm a misye? M pa di w, m pa di w anyen non. M just di w konsa ke m pa vle pawòl la pran lari. Cheri, bagay pase antre nou, pa gen anyen pou pran lari. Si kabann nan pale, ok, kabann nan pale. Non, mwen, m tande kèk bagay de ou, m pa vle, m pa vle. Men kisa yo ka di w? Yo ka di w ke just yon bledou a la kama, epi anyen ankò. Bon, si m ap ba w kòb, bebe, pa gen anyen pou pè non. Retire rad sou nou, bebe. Ah, chéri. Pran twòp tan pou retire rad. Bon, ou, dat nou pral kote la. Jeff! M pa bezwen pale anpil, ou konn Don gen zam. Fè, fè, fè. Pa pale non, Jeff. Bon, donk, ou pran pòz ou fè, mwen m panse sot soti. E pa premye fwa ou fè m bagay sa. M toujou pale, m di w non, non, kay pa pa lòk pòt la. Ki lòt moun ki anndan kay la pou pran pòt pou ap lòk li a? Sa w vin fè la? Bous mwen m te bliye. Bous ou? Wi. Bous ou? Bous mwen m te bliye, sa k pase? Kouman w ap kenbe m sa? Ey, baz, ban bous pa w, ey, sa pa bous pa w la non frè m, sa pa bous pa w la menm. Men, men bous pa w la la frè m.